Zanmi, un peu partout dans le monde, nou salye w kèlkeswa kote ou ye sou planèt tè sa a, nou di w byenvini nan seyans enfòmasyon n ap bay yo. Aprè plizyè santans oubyen sanksyon ki anonse sou plizyè otorite ayisyen k ap viv nan peyi a, genyen minis Kanada a li menm ki sètènman anonse sa yo se tòkèt la chay la dèyè paske genyen gwo santans ki pral pran sou lòt otorite e l mande pou Loni ki li menm ba l lòt lis ki plis laj pou ke yo kapab pibliye sou otorite ayisyen yo. Nan Sendomeng, anbasad ameriken an ki nan Repiblik Dominikèn, yo resevwa yon lèt de la pa de Etazini pou ke yo menm yo kapab pibliye lèt sa a, e nan lèt sa a gen anpil bagay ki pale, nou pwal eksplike w kisa lèt sa a gen ladan ni, Se kanmenm yon kou di l ap ye pou la Repiblik Dominikèn. Epi genyen Claude Joseph ki li menm pa chita, e mesye sa se chak fwa li rankontre yon kad nan peyi a pou ke li menm li kapab fè chita pale non sèlman sou sitiyasyon peyi a, men sètènman tou son nèg ki ap grandi pati politik li a. N ap al pale w de sa, jodi a la l te nan sant chita anpil e òganizasyon, anpil jèn nan depatman sant pou ke li menm li pale de sitiyasyon peyi a. Jan nou di w la, e Kanada li menm ki anonse lòt sanksyon k ap vini toujou, e selon enfòmasyon jounal la pibliye, ONI, ki se Òganizasyon dè Nasyon Zini, li ap prepare yon lis ki plis laj, ki genyen plis anplifikasyon ladan ni, e pou ke yo kapab pibliye pou dè zotorite e ki yo menm e ap fè zak malonèt nan peyi a. Tankou genyen Kelly Bastien e li menm ki sètènman e kapab vini nan lis sa. Sa vle di bagay yo yo konplike pou sa ki gen rapò ansanm avèk peyi Dayiti e de santans ki ap pran tribò pa bò. Jan nou di w la, genyen anbasad ameriken ki li menm nan Sendomeng, ki resevwa yon lèt de la pa dèzetazini. E nan lèt sa a yo mansyone yo bay obligasyon ansanm avèk gouvèneman Luis Abinader la pou l pran de desizyon an favè Ayisyen yo. Non sèlman pran desizyon an favè Ayisyen yo, regilarize yo, ba yo papye kòm sela se dwa, e si sa pa fèt, Sendomeng kapab gen gwo sanksyon kont li nan men Etazini. Se sa yo menm yo di. Yo egzije paske yo di trètman yo, yo pa bon, fòk bagay yo chanje. E gen de moun ki genyen viza nan men yo, y ap fòse yo pou yo tcheke, lè yo pa tcheke, yo pran yo, maltrete yo, voye an Ayiti. E Lèzetazini di, si bagay sa li menm li pa chanje, yo menm y ap pran gwo sanksyon kont peyi Sendomeng avèk tout gouvèneman Luis Abinader la. Se sa anbasad Etazini ki nan Sendomeng, lèt sa li menm li resevwa e yo pibliye l pou ke gouvèneman dominiken an, jounalis, medya dominiken yo kapab wè pou yo fè mesaj la pase. E genyen dè enfòmasyon ki ta fè kwè, rezon ki fè Luis Abinader ap pouse Ayisyen, depòte Ayisyen konsa a, se paske genyen Etazini ki mande, avèk Loni ki mande pou yo bay Ayisyen yo papye. E anvan dat la rive, anvan li koumanse e avèk sistèm regilarizasyon an, yo vle depòte oubyen debarase yo de yon kantite Ayisyen posib avan yo menm yo kòmanse ansanm avèk sistèm oubyen pwosesis de regilarizasyon nan peyi Sendomeng. E se rezon sa a ki fè ou wè y ap anbake Ayisyen pa pil, pa pakèt, pou yo debake yo mennen voye Ayiti, de manyè aske lè yo kòmanse nan pwosesis la pou yo pa jwenn anpil moun. Se bagay sa yo k ap pale la a, e ou menm ki Sendomeng, e petèt e bagay yo kapab vini e byen pou ou. Men si yo pa gentan pran ou, voye w anba a, petèt ou menm ou kapab nan pati moun ki seleksyone pou e regilarize tèt ou nan Sendomeng. E se yonn nan rezon gouvènman dominiken an ou wè l ranfòse e sistèm migratwa la pou ke li menm l kapab debarase l ansanm avèk yon kantite Ayisyen anvan moman sa rive paske li nan obligasyon, Loni fè entèvansyon, e Kanada, Etazini, yo pa sispann fè entèvansyon, e genyen dwa de lòm tou ki sètènman sou aksyon yo pa sispann mennen aksyon. Sa vle di, menm si w wè jan bagay yo pwale a, e n ap di w, Ayiti li menm, li gen anpil zye fikse sou li. Menm si se de manyè pwovizwa, menm si se de manyè efemè, men kanmenm gen anpil peyi ki prè pou yo kolabore, ki prè pou yo ede Ayiti soti nan sistèm esklavajis ke nou menm nou ye a. Gen Claude Joseph, Claude li menm se sèl moun nan otorite ayisyen yo, depi ayisyen yo, yo menm yo koumanse sibi aso sa nan peyi Sendomeng, se sèl moun ki kanpe an kwa, ki toujou ap fè entèvansyon nenpòt kote l pase. Jodi a la mesye a te nan sant kote l te rankontre ansanm avèk de jèn ki nan sektè a nan depatman Sant pou ke non sèlman li fè pati politik li a elaji, mete de moun responsab nan pati politik li a, n ap pale de Claude Joseph, sa yo se ti pati kanpay pou Claude ki ap mennen ti kanpay li paske a chak moman ou wè Claude fè yon deplasman, non sèlman gen de fwa l fè tweet kote li menm li ap defann Ayisyen yo, men konsa tou, si le plan politik gen ti bagay k ap regle de manyè endividyèl. Paske li klè ke jan Claude ap pati a la se moun nan nenpòt lè ki kapab gen eleksyon nan peyi a, se moun ki ap parèt. Dayè, mesye a li menm l ap travay e l ap rankontre divès kategori moun nan sektè yo pou ke li menm li kapab chita pale, fè konesans ansanm avèk pati politik li a, prezante l ideyoloji pati politik la pou ke li menm li kapab avanse. Ebyen, jodi a la, li te chita nan sant avèk jèn yo kote li menm li t ap prezante yo karikati pati politik li a, filozofi pati politik li a, e li jwenn anpil jèn ki te ret tann li, ki te chita pale ansanm avèk li, e anpil moun kontan jès sa a Claude Joseph li fè nan depatman Sant kote genyen anpil jèn tou li bay responsab nan pati politik sa. Sa vle di bagay yo, malgre Claude li menm l ap defann Ayisyen yo e anfas Sendomeng, kote w ap wè li te fè yon tweet kote l mande e Ayisyen pou yo pa itilize vyolans kont vyolans lè yo te atake e konsila e dominiken an ki Okap, li te mande pou ke yo pa itilize vyolans kont vyolans. Sa vle di se yon nèg ki sètènman ap aranje kèk bagay tou, pandansetan l ap defann Ayisyen yo, men l ap ranje afè li, pèsonèl li tou pou ke l kapab parèt nan pwochen eleksyon k ap vini e k ap genyen nan peyi Dayiti. E trè byento la, mesye sa l ap rantre nan peyi Lafrans pou l al rankontre de kad nan sosyete fransèz la pou ke l kapab non sèlman pale de pati politik li a, men sèlman non pale de sitiyasyon peyi a, prensipalman jèn yo k ap sibi aso nan Repiblik Dominikèn. Sa vle di bagay yo, yo konplike e selon enfòmasyon yo, malgre ou wè yo pran gwo sanksyon kont Michel Martelly la a, yo pran gwo sanksyon kont Michel Martelly e genyen enfòmasyon ki ta fè kwè sitiyasyon ou wè peyi Dayiti ap travèse a la a, pi gwo koupab nan sitiyasyon sa a, li pa lòt moun nan, se Michel Martelly ki detanzantan ap fè dè zapèl pou l oryante gang yo, pou ke yo menm yo kapab fè aksyon nan peyi a. Sa vle di se nèg sa yo, aprè yo fin pran pouvwa, yo maltrete pèp la, fin avèk danre pèp la, epi sa w tande a, yo menm ankò, lè yo pa nan pouvwa ankò, yo ap itilize kanal sa yo, gang, pou ke peyi a yo menm yo kapab fini ansanm avèk li. Genyen Gary Bodeau, mesye sa li menm, yè santans te tonbe sou li, Kanada sanksyone li, bagay yo anpil, e mesye sa li menm ki pale, li di ke sanksyon Kanada ba li a, se yon sanksyon ki kapab pou entimide li, e pou l pa patisipe nan pwochen eleksyon k ap genyen nan peyi Dayiti. Li di li p ap pran presyon e l ap kontinye travay li antanke sitwayen e yon jou menm, li pa t janm konnen l te patisipe nan zak malonèt e ki gen rapò ansanm avèk kriminalite, ki gen rapò ansanm avèk gangs nan peyi Dayiti. Li di yon jou menm li pa t janm nan bagay konsa. E gen avoka l la tou ki nan peyi Kanada, ki sètènman nan vil Kebèk, kote li menm li pale, li pibliye yon mesaj sou kont li, li di ke akizasyon sa yo peyi Kanada pote sou Gary Bodeau a, se yon fos akizasyon li ye. Li di dayè, gouvèneman kanadyen an pa vini ansanm avèk dè prèv ase pou ke yo menm yo montre ke Gary Bodeau li menm li kontribye nan sa k ap fèt nan peyi a la, e se dè prèv sa yo, se dè bagay sa yo li pral apiye sou li pou l reponn a lapèl, pou l fè apèl oubyen pou l konteste akizasyon sa yo yo fè sou kliyan n nan. Se avoka Gary Bodeau a ki li menm nan Kebèk ki ap pale konsa. Sa vle di bagay yo dwòl, sanksyon ap tonbe, nèg y ap demòt, yo pè, sa vle di yo konnen lè y ap fin kraze peyi a, lè y ap fin nan a pèp la, lè y ap fè tout jan de aksyon sa yo, yo konnen pa genyen yon lè pou bagay la li menm li tounen kont yo. Ebyen jodi a la, malgre jan w wè l la la, Kanada ki li menm an kontak avèk Loni, ki se Òganizasyon dè Nasyon Zini, e ki di ke y ap al elaji kad la, y ap pibliye yon lis ki gen anpil otorite ayisyen ladan li pou Kanada oubyen gouvèneman kanadyen an li menm li kapab pibliye e se de moun ki pwale nan sanksyon, koupe viza yo, si yo genyen byen Ozetazini, Kanada sezi byen yo a jamè.